Lè n ap pale de Fantom, nou konn sa Fantom vle di nan sa yo rele rap kreyòl la. Li soti nan Barikad Crew, fè yon pakèt pwojè solo, fè yon pakèt featuring, Fantom vle di sa l vle di a. E nenpòt moun gen dwa renmen l, nenpòt moun gen dwa pa renmen l, Fantom vle di sa l vle di a. E Fantom s on nèg ki travay anpil, e Fantom s on nèg ki gen foug, Fantom s on nèg ki a tout estim li fò n ba Fantom respè. Paske on nèg ou nan mouvman sa, ou pa ba Fantom respè pou sa l akonpli, pou sa Fantom vle di, ou s on ipokrit. Men, mwen menm, m toujou wè l diferan, an nou di, e gen de bagay ou wè on moun fè, chak moun ka konprann li jan pa yo. Gen moun ki di Fantom fake, gen moun ki di Fantom sesi, gen moun ki di Fantom sela, chak moun bay vèsyon pa yo. E mwen menm, m konprann, m ap swiv Fantom depi lontan, e gen de aksyon on moun ou wè on moun ap fè, ou santi moun nan pa twò twò nòmal. Poukisa? Nan gran peyi, tout atis gen de psikològ k ap travay avè yo. Nan gran peyi, tout atis gen de moun ki la kòm konseye yo, si yo gon bagay y ap fè, gon moun ki ka stope yo. Paske se konsa on atis fonksyone. Se konsa tou, on moun ki gon popilarite, on moun ki rete on modèl, on moun ki gon pakèt moun k ap swiv li, se konsa li sipoze konpòte tèt li pou l ka fè moun k ap swiv li yo wè l s on egzanp. Mwen menm, m pa wè Fantom kòm on atis paske m fè on gwo game avèk Barikad Crew e m se on gwo gwo reprezantan nan BBC, m fè on pakèt bagay pou Barikad, m fè on pakèt bagay pou nèg BBC e se pa achte yo t ap achte figi m, yo oblije ban m love. E men chak lè gen de se bagay ki fèt, moun konprann yo diferan. Poukisa? Mwen menm, tout kote m pase, m toujou ap di, Izolan s on nèg mwen respekte anpil, paske nou te gen dil nou ansanm, Izolan s on nèg ki renmen m, mwen renmen l jan l renmen m nan, epi nou avanse. Ban m esplike nou yon bagay, mwen menm, m toujou ap di nou sa, mwen se yon nèg ki tèlman vin pwofesyonèl, ki tèlman chak jou ap konprann bagay la diferan, chak lè bagay la rive sou mwen, m konprann li diferan. Mwen menm, lè m ap gade byen, Fantom s on moun ki malad. Keswa on nèg vle l, on nèg pa vle l, Fantom s on moun ki malad. Fantom s on moun ki te sipoze gen yon psikyat oubyen k ap eseye chita eseye pale avè l. Ban m esplike sa m vle di a byen pou nou eseye konprann. E kèlkeswa grandè respè w genyen, kèlkeswa sa ou t ap fè a, kèlkeswa nivo popilarite w te genyen an, se sèl ou menm ki ka kraze sa w genyen. Paske lè w fin konstwi yon bagay epi ou kraze l, sa vle di pa gen moun ki pral ba w respè paske ou kraze sa w te konstwi a. E m ap pale an jeneral pou tout moun. Kèlkeswa yon nèg ki te nan nivo 100, gen de jan li ak l ap pèdi popilarite l. Gen de jan li ak l ap pèdi fanatik li e gen de jan li ak tou moun p ap vle fè biznis avè l. Fantom s on nèg tout moun renmen, men reyaksyon Fantom fè on pakèt moun ap ekate Fantom. Pa gen moun ki enferyè, pa gen moun ki sesi, pa gen moun ki sela. Tout moun gen defo, tout moun gen kalite. Men dèfwa, defo moun nan konn fè w pa wè kalite yo, dèfwa kalite moun nan konn fè w pa wè defo yo. Sa vle di, lè gen de seri de bagay m ap gade ki konpòtman Fantom, gen moun ki gen dwa pè pale, paske yo di oh Fantom se yon nèg ki maledve, li pa pral sesi, li pa pral sela, which is, it's ok. Sa e pa Robenson k ap pale, sa se jounalis, sa se Mister Hip Hop Street. Lè m wè gen de seri de bagay Fantom ap fè, on moun gen dwa toujou bay konsèy, on moun te gen dwa toujou bay avi pa yo. Paske opinyon vle di sa m panse, se pa sa l ye. Ou gen dwa bay on nèg on konsèy li pa vle pran, ou gen dwa bay on nèg on konsèy tou, li vle pran. Se sa k fè, gen de pozisyon rap la pa rive. Poukisa? Si Fantom ap di li renmen rap nan tout nivo sa, si Fantom ap di li se papa rap nan tout nivo sa, li oblije konpòte l antanke modèl. Ki modèl? Lè nèg la di li se papa, li oblije take care pitit li yo. Lè nèg la di l se papa, gon konpòtman li sipoze genyen. Lè nèg la di l se papa, gon jan li sipoze konpòte kò l. Paske mo papa a pa vle di m just rete papa epi m kite tout pitit yo ap soufri, non. Mwen menm, m konprann bagay la diferan, paske pifò nèg k ap di yo renmen rap yo, y ap travay nan destriksyon rap. Pifò nèg k ap di mwen menm se rap dis, se rap dat la, y ap travay o destriksyon de rap. Poukisa? Èske yon nèg panse yon nèg tankou Fantom ki gen tout respè sa ki vin pèdi l kounye a la, ka rive nan nivo sa? Mwen menm, m pa pral di nèg la kijan pou l viv, paske nèg la se lavi l, li viv jan l vle. Li viv jan l vle, byen l pou li, mal li pou li, men li viv jan l vle. Mwen menm, pwoblèm mwen vin genyen, M pa gen anpil zanmi rapè, men m pale a tout rapè yo. Lè on moun rele, lè Hip Hop Street rele w, li ka rele w pou 2 bagay. Li rele w pou w ba l on entèvyou, oubyen li gen dwa rele w pou l ba l on enfòmasyon. E optik apèl la, se pa pou m te di Fantom, yo kòman w ye, m tande bagay yo sesi, non. Paske nèg yo gen on pwojè k pral sòti 17 oktòb. Mwen menm, si m ap travay pou rap, m ka ba nèg yo bakòp pa m. M pa konn konbe moun nèg yo gen nan Tapajè team, m pa konn konbe moun nèg yo gen 10, men m te vle bay nèg yo bakòp. Menm jan lè pwojè FM nan t ap sòti, epi m te ba nèg yo bakòp, lè m ap bay bakòp se pa moun ki rele m, ki di m o woule tèl mizik oubyen 10, non. Mwen menm mwen jije l bon, m ka fè yon travay, m bay patisipasyon pa m. Patisipasyon pa m nan se woule mizik la, se ba nèg la yon entèvyou. An nou di yè swa lè m wè screenshot la, m di, I'm like,